Bonjou, bonswa se zanmi paw Nephtalie. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou ki se 6 bagay pou kenbe fwaye w pou fwaye w pa janm kraze. Mwen vin avèl ni pou mesye yo avèk ni pou medam yo. Anvan m antre nan videyo a, m ap pwofite pran letan mwen pou mwen di nou mèsi avèk chak moun ki te pran letan, ki te pran le swen pou abòne avèk chanèl la, ou menm ki te pran letan, ki te pran le swen ki voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne avèk chanèl la. Mèsi, pa dekouraje, share videyo yo, comment, e kòmantè yo ap ede m anpil. Epi depi nou share videyo yo, sa ap ede m anpil. Lè mwen lage yon videyo, nou like videyo a e nou kòmante anba videyo a, sa ede m anpil. Anvan m antre nan ti videyo a, si w pa konn kòman pou w abòne avèk mwen, m ap moutre w kòman pou w abòne. Ann swiv ti reklam nan avè m. Kòman pou w abòne avè m. Ok! Mèsi paske w chita pou gade ti videyo a pou wè kòman pou abòne avèk mwen. Kòman pou abòne avèk chanèl la. Ou pa peye yon goud pou abòne avè m. Ann swiv ansanm. Kòman w kapab swiv Nephtalie Narcisse sou YouTube? Al nan ba de rechèch, ekri Nephtalie Narcisse. L ap montre w konsa, w ap subscribe. Lè w fin subscribe, w ap klike sou ti bouton an. W ap wè si w sou pèsonalize, retire l mete l sou tout. Dè ke konsa ou kòrèk, w ap kapab resevwa tout aktivite Nephtalie. Mwen tounen back! Ou wè l pa pran anpil tan. Nou wè kòman pou nou abòne avèk mwen, li pap koute yon goud. Li pap di w konsa, men tèl pri w ap peye pou abòne. Hein? Ok, pou m antre nan videyo a, 5, 6 bagay pou kenbe fwaye w djanm pou l pa janm kraze, pou kenbe mari w djanm, pou kenbe madanm ou djanm pou l pa janm kraze, se 6 bagay sa yo nou pral tande. Sa m pral di a, met, pran ti chèz nou, chita pou nou tande kòman pou nou kenbe fwaye nou djanm pou l pa kraze, atansyon. 6 bagay ou dwe konnen pou kenbe fwaye w djanm, pou kenbe fwaye w, ok. N ap antre nan premye kesyon an. Toujou diskite pwoblèm nou ansanm pa antre fanmi zanmi ladann. M pral kòmanse avèk medam yo. Medam yo. Lè nou gen yon pwoblèm avèk mari nou, nou kouri rele entèl. Alò Marie-Ange, ou konnen entèl fè m tèl bagay, li fè m tèl bagay. No! Li pa fè sans, lè ou gen yon pwoblèm avèk mari w, ou sipoze rele mari w a de pou pale avèk li, pou esplike l, pou nou ranje pwoblèm nan. Pou nou ranje pwoblèm nan. Si se sa l te manyen, ou te di l pa manyen l l al manyen l, ou sipoze rele l a de pou di l non, mwen te di w non pa manyen sa. Nou menm mesye yo, lè nou gen pwoblèm avèk mari nou, n al chita nan baz. Yo! Manzè fè m yon bagay yè swa men m pa renmen sa l fè m nan. Non! Se pa sa k pral kenbe fwaye a. Lè w t ap renmen avè l, konbyen zan, èske se avèk zanmi an ou te renmen avè l? A zanmi an ou renmen? Non, ou pa renmen a zanmi an. Kenbe fwaye nou timoun. Lè nou gen yon kesyon, lè nou gen yon diskisyon antre nou, oubyen ou gen yon diskisyon avèk mari w oubyen avèk madanm ou, pa antre ni fanmi ni zanmi ladann. Regle afè nou a nou de. Menm si nou te gen pitit ansanm, pa met timoun ladann. Met timoun yo nan chanm nou, nan chanm yo, regle afè nou a nou de. Ok? M ap vin avèk dezyèm nan. Dezyèm nan di, pa janm di lòt vye mo. Trete madanm ou tankou ti sè w, respekte l tankou manman w. Nou tande? Respekte madanm ou tankou ti sè w oubyen tankou manman w. Menm jan w pa t ap di manman w vye mo, pa di l vye mo tou. Se madanm ou l ye, trete l tankou ti sè w. Menm jan w pa t ap ou p ap trete ti sè w mal, se konsa tou ou sipoze pa trete madanm ou mal tou. Pa di madanm ou nenpòt vye mo, pa di mari w nenpòt vye mo. Vye mo sa w pral di mari w la, vye mo sa ka separe relasyon an. Li pa janm. Ok, mwen vin avèk twazyèm nan. Kijan pou kenbe fwaye w. Toujou bay madanm ou, ou mari ou, atansyon, afeksyon, achte flè, voye pou li, nan biwo l, achte ti kat, ekri bèl ti mo damou pou li. Nou menm gason ayisyen nou gen sa pou defo. Nou pa janm fè sa. Nou pa fè sa pou madanm nou. Gen gason ayisyen k fè l wi, men nou pa fè l. M pa konn, kòm tou, fanm pa nan voye flè. Men, m ka achte yon ti bagay damou, m voye ba li nan biwo l pou m di cheri kòman m renmen w. Nou tande medam yo, pran swen mari nou, bay mari nou afeksyon. Bay mari nou afeksyon. Ok? Wi, gason yo. Achte flè voye nan biwo pou madanm nou, lè madanm nou al nan travay. Lè l vin sot travay, menm si l te, menm si yon moun te fè l fache nan biwo a. Flè sa ou wè l ap gade a, l ap di kèt, mari m fè kè m kontan. M pa kyè pou lòt moun ki fè m fache. Non, li p ap kyè pou lòt moun ki fè l fache, paske ou menm ou fè kè l kontan. Pandan l chita, pandan ke li te fache a wi, ou menm ou voye yon ti flè ba li, ou fè kè l kontan. Lè sa l pa nan fache ankò. Li pa kyè pou lòt moun ki t ap fè l fache. Nou menm tou medam yo, lè nou mari nou fè yon jounen deyò, si l te nan kont avè bòs travay li, pandan ke ou ekri l ti mo a, ou voye l ba li, ou delivre l nan travay li a, epi l ap li ti mo a. Cheri, ou konnen m renmen w. Depi w pase yon ti tan m pa tande w, m malad. Lè sa, menm si bòs travay la te di l, fout! Myèrd! Myann! Li p ap okipe l. Sa k ap nan brenn li, sa k ap nan may li, se ti mo a w te ekri, w te voye ba li a. Kenbe fwaye nou medam! Kenbe fwaye nou mesye! Chalè! Katriyèm bagay ou sipoze konnen pou kenbe fwaye w djanm, avan dòmi, toujou fè womans ak madanm ou ou mari w, fè l dòmi nan bra w ak karès, reveye l, reveye l ak karès, fè l santi, fè l santi l san ou li pa viv. Ok? Ou tande? Ou tande wi? Nou tande! Aprann karese madanm ou. Aprann! Nou menm gason ayisyen nou gen sa pou defo. Depi nou sot travay, nou jis antre, Bonswa cheri. Nou benyen, nou fin manje, nou moute kabann nou, nou kouche. Kot afeksyon sa ye? Kot atansyon sa ye? Ou pa pran yon 5 minit menm pou di cheri, kòman w te pase jounen travay, kòman w te pase jounen travay ou, oubyen si madanm nan te al travay, ou kòman w te pase jounen travay ou cheri? Kòman w te pase jounen lakay la pandan ke m pa t la? Kòman w te santi w? Men kòman m te. Pandan ke n ap pale a, nou menm medam yo tou lè mari nou sot travay, aprann lè mari nou sot travay, pa annik chita nan telefòn nan epi bay mari fin di, cheri ou la? Ok. Ey pitit, ou konnen m gen yon zen pou ou? Pa chita nan telefòn. Depi mari w sot travay, premye sa pou fè, se fin retire manje w ap retire pou mari w la. Si l poko ap manje, fin retire manje pou li, lè l fin benyen. Apre sa, pandan l pral dòmi, epi nou fè yon bèl ti womans ansanm. Nan ti womans sa a, tout koze ki te lwen yo, tout pral vini. Tout koze l pa t janm di m nan tan yo, tout pral vini. Men e pa fouye m ap fouye l non, paske gen yon jan ke moun nan pral pale avè w, epi l pral vibre w. Ooh! Timoun, pran swen mari nou. Nou tande katriyèm nan di avan nou avan w dòmi toujou fè womans ak madanm ou ou mari w, fè l dòmi nan bra w ok. Epi leve l avèk karès, fè l santi ke san ou menm li pa viv. Si yon jou w pa ta dòmi avè l, nwit sa ap mal pase. Si yon jou mari w pa ta bò kote w, nwit sa ap mal pase. Si yon jou madanm ou pa ta bò kote w, l ap mal pase. Fè madanm nou souri tou, mesye. Fè mari nou souri tou. An an, sa nou gen la? Gade m byen. Hum. M panse, m konnen nou pral met nan tèt nou pou n ap di konsa, jan Nephtalie ap pale a, ou kwè l viv avèk mari l konsa? Of course. Yes. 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 Hum. M ap vini avèk senkyèm kesyon an pou nou. Pa janm bay madanm ou matlòt Evite frekante zèlvèt. Se pa tout kilòt ou desann. M ap li sa de fwa pou nou mesye. Pa janm bay madanm ou matlòt. Evite frekante zèlvèt. Se pa tout kilòt pou desann. Nou pa konn sa. Nou menm nèg ayisyen wi. Nou konn sa? Nou pa konnen. Nou desann tout kilòt ak rena. Limena yo pral gen pwoblèm. Yes! Se pa tout zèlvèt pou frekante. Yeah! Nou menm medam yo. Pa fè yo pale nèg nou mal. Gen fanm, y ap avèk nèg yo, epi y ap gen yon lòt nèg sou kote. Mari w pa ka pase yon kote, lè mari w pase y ap di konsa, manje manje sa deja, pa fè stil avè l, manje manje sa deja. Hein, ou wè l bèl? Pou lòt nèg ap tchip sou mari w, ou wè l bèl? Non, medam, come on. Nou menm mesye yo. Madanm nou deja malere. Madanm nou deja pa fè anyen. Nou ta pran yon moun ki nan yon nivo byen wo, ki nan yon nivo byen wo pase madanm nou. Nou konn sa nou fè? Nou pran yon moun ki nan menm eta avèk madanm nou. Mwen menm si yon nèg kite m, pito l pran yon fanm ki pi wo pase m. Men si l pran yon fanm li nan menm nivo a li, li pran l, wouch, nèg sa m trete l tankou yon salòp, tankou yon chen ki bwè vomisman chen. Ou konnen, lè chen an fin vomi epi l bwè l ankò? Se konsa m ap trete w. Paske ou pa ka kite m, ou pa ka kite yon malere epi w al pran yon malere ankò. Non, li pa fè sans. M ap vin avè sizyèm kesyon an pou nou pou m fini la. Pou m mete yon pwen ba la. Toujou kenbe konsèy madanm ou. Toujou kenbe konsèy mari ou. Moutre l ke pawòl li gen valè. Lè l fache, lè ou fache avè l, pa janm soti al dòmi deyò. M ap li sa de fwa. Toujou kenbe konsèy madanm ou. Toujou kenbe konsèy mari ou. Moutre l ke pawòl li gen valè. Lè ou fache avè l, pa janm al dòmi deyò. Non. Pa janm fè sa yon jou. Pou m fache a mari m, pou m soti m al dòmi kay zanmi. Non cheri. Aswè a, pandan ou kouche sou kabann nan, m gen pou m pase men sou ou konsa. Epi rive la. Moute. Desann pou m di cheri. Aswè a. Yes, pou m di aswè a nou pap dòmi fache. Nou pa ka dòmi fache. Non, nou pap dòmi fache cheri. Nope. Yes. M konnen gen fi, yo pap tande konsèy mari yo. Yo pito tande konsèy zanmi. Tande lè mari w pale avè w, tande lè madanm ou pale avè w. Mwen menm, si w wè m ap pale avèk yon moun, ou pa bay pawòl mwen valè, ou pa ba l enpòtans, m p ap pale avè w ankò. Lè m gen afè, m pa pral di w li. Non, m p ap di w li paske lè m gen koze m al di w li, ou pa ba l valè, ou pa ba l enpòtans. Wè pou m gen yon koze pou m al di w li? Non, m p ap di nou, m p ap di w li. M p ap di nou. Mesye, sèl sa m ap di nou, kenbe fwaye nou djanm, ok? Pa mete fanmi ni zanmi ladan l, ok? Lè nou gen yon fwaye ke nou konnen n ap byen viv ansanm, gen tripotay. Moun sa te mèt pa pale kreyòl, yo ta pito fè sin bay moun nan. Y ap fè sin pou yo di madanm ou t al kouche avèk yon lòt nèg. Y ap fè sin pou yo di mari w t al kouche avèk yon lòt nèg. Depi yo fè konsa se. Ale di. Kon lè w ap pale a bèbè, ou gon jan ou fè sin ba li. Ou gon jan pou pale avèk bèbè sa. Men, Pou nou pa gen tripotay nan fwaye nou, pou nou pa gen deblozay nan fwaye nou, se kenbe relasyon nou fèm. Pa mete zanmi ladann, pa mete fanmi ladann. Wè mwen menm, si m nan kont avè mari m, m pa janm renmen ni pou fanmi pa m oubyen ni fanmi nèg la ta sipoze konnen. Nou ta sipoze jere sa antre nou. Mwen menm depi wè m gon pwoblèm avèk yon lòt moun, yon lòt moun konnen l, m santi m gen pwoblèm, m santi se tout moun ki pral konnen l. Paske si l konnen l, li pap kenbe l pou kont kò l, li pral mache di tout moun sa. Ou pa konnen Neftali nan kont a Peter? Ou pa konnen Peter kraze bò djòl Neftali, l sabote l byen sabote? Hum. Ok, menm lè w te di grenn zan on sèl moun sa, tout peyi a gentan konnen. Sèl sa m ap di nou, kenbe fwaye nou djanm, ok? Kenbe fwaye nou. Pa okipe zanmi k ap vin di li twò bonè ou te ou rantre nan relasyon sa, nèg sa pa merite w, nèg sa pa sanble w. Aprann gen pasyans. Kit mari w t ap travay, kit madanm ou t ap travay, kit li p ap travay ankò, kit li pa t ap travay ankò, kenbe l fèm. Se pa tann se lè ke li pèdi djòb li, li pèdi djòb li pou di konsa nèg sa pa merite w. What? Kòman l fè pa merite w? Lè l te gen lajan, e pa nan bouda w li te pase l? Hein? E pa nan ou l te pase l? Kounye a kon l malad la, ou gentan di w pa bezwen l, kon l pèdi djòb la ou di w pa bezwen l? Humm. M pap pale twòp nan videyo sa. M ap tann. Li ka gen yon dezyèm swit ladan l. Yeah. Dezyèm swit la, m ap tann nou avèk kòmantè yo. Si n ap tann dezyèm nan, se pou nou di m, yes m ap tann Neftali. Pa bliye, like videyo a epi kòmante anba videyo a. Fè m santi ke ou gade videyo a depi nan kòmansman rive jiska lafen. Li bon ni pou nou menm ki pral fèk renmen e pou nou menm ki gentan marye, ki gentan nan relasyon avèk mari nou oubyen mennaj nou, li bon pou nou. Konsèy sa a bon pou nou. M pa pale avèk timoun 10 an, avèk timoun 13 an yo. Ok? Met bouda w chita. M ap pale, m konnen gen timoun 17 an ki gentan nan renmen, 16 an ki gentan nan renmen. Epi m gen 3 ti sè. M pa pale avè nou. Se avèk 30 an m ba nou pou nou renmen. 30 an! 30 an! Anmwey! Pa bliye voye yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la. Epi pa bliye lè l vini di pou l lage yon kòmantè anba videyo a pou l kòmante. Gen bagay, gen bagay, gen bagay.